N'est on de foi? Oui, la première fois. Le jour où l'on naît à la vie. La seconde fois, le jour où l'on naît à l'amour. Au cœur de l'amour. Une émission hebdomadaire à caractère sentimental qui traite d'intéressants sujets. Au sujet de l'amour. Au cœur de l'amour. Pour allumer dans ton cœur un feu ardent d'amour qui ne s'éteindra jamais. Simaye lanmou sou ou, si w pa t gen lanmou, n ap ba w lanmou. W ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay anndan emisyon sa. Vive l'amour au cœur de l'amour. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bonsoir et bonjour, dépendamment de ki kote w ap gade nou la. Alors, vous êtes sur Tichèze Balakay et l'émission que vous suivez, c'est Au cœur de l'amour. Comme vous le voyez, je suis bien accompagné, très très bien accompagné. À ma droite, il y a le larron. À droite, c'est Laurie, c'est les deux larrons à qui je dis bonsoir. Bonsoir Laurie. Bonsoir Garland, bonsoir Cathy, bonsoir Georges et Vanessa ki pa la. Bonsoir tout le monde. M byen kontan ansanm avèk nou jodi a. Dimanch dènye nou pa t gen chans ansanm, men jodi a nou gen chans ansanm, nou pral debat yon trè bèl sijè. Ret branche. Et à ma gauche, c'est larron gauche. Il s'agit bien de Katiana. Je dis bonsoir Katiana. Est-ce que ça va? Bonsoir Garland. Oui, ça va. Ok. Merci. Ok. Bonsoir Lolo. Bonsoir chers internautes. Bonsoir Vava. Bonsoir Georges. E nou pa la jodi a. Entènot yo, mwen di nou se yon gran kè kontan ankò jodi a pou m avèk nou aprè midi a nan emisyon pa w la ki se Au cœur de l'amour. Mwen menm pèsonèlman m ap ekskize nou paske nou pa t la dimanch kòm nou konnen n ap viv nan peyi a, nou konn sitiyasyon, pwoblèm, difikilte. Mèsi, rete branche, n ap. Enben, mesdames et messieurs, c'est parti pour une nouvelle aventure au cœur de l'amour, au cœur de l'amour. E nou konnen se emisyon ki la pou ede w anndan relasyon w lan. Emisyon ki la pou ede w jwenn relasyon pa w la tou. Paske non sèlman nou la pou nou ede w, ede w kontwole li, men nou la tou pou nou ede w jwenn la pèsòn ideyal. Pa vre, Laurie? Exactement. Se paske ou menm tou ki bezwen yon mennaj. Ou bezwen yon vrè mennaj. Pa ezite rele nou. Wi. Ok. Se rele nou, ekri nou, e nou ba w mennaj la. Alò, pou m fè repetisyon, m ap salye ankò Georges ki pa la avè nou, ki gen yon difikilte, e nou espere ke Georges ap la avè nou dimanch pwochen. E Vanessa, li menm tou ki anpeche, e nou di bonswa Vanessa. E bonswa nos internautes, on prend par exemple Pierre Jean. Pierre Jean, se yon fidèl entènot. Wi, fan fidèl, Dana. Donk, ki pa negosye au cœur de l'amour li, Dana, ki toujou la avè nou. Anpil, anpil, anpil lòt entènot. Anpil lòt, nou salye tout moun. K ap kòmante, k ap patisipe avè nou nan emisyon an. E pa bliye nou genyen yon nimewo telefòn ki afiche sou ekran. W ap wè l, ou gen 3 nimewo ke w ka rele. Men, nòmalman, si w ap ekri sou WhatsApp, ou ka ekri nan 36 86 56 96. 36 86 56 96. Ou ka ekri nou sou WhatsApp oubyen rele nou. Yon apèl videyo ap enpòtan pou nou si w fè l, ou patisipe ansanm avè nou nan emisyon sa a ki se Au cœur de l'amour. Alò, n ap pran yon ti poz, n ap retounen pou sijè du jour la. N'est-on deux fois? Oui, la première fois. Le jour où l'on naît à la vie. La seconde fois, le jour où l'on naît à l'amour. Au cœur de l'amour. Une émission hebdomadaire à caractère sentimental qui traite d'intéressants sujets. Au sujet de l'amour. Au cœur de l'amour. Pour allumer dans ton cœur un feu ardent d'amour qui ne s'éteindra jamais. Simaye lanmou sou ou, si w pa t gen lanmou, n ap ba w lanmou. W ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay anndan emisyon sa. Vive l'amour au cœur de l'amour. Wè, alò, nou retounen, se konsa, se sa, se anbyans lan sa, nou enjoy nou. Wi, se sa ki au cœur de l'amour. Se sa ki au cœur de l'amour, se sa ki lanmou tou. Se yon aktivite youn ak lòt. Tolerans, nou youn renmen lòt. Ok. Nou dakò? Wi. Paske se pa san rezon jodi a nou deside se nan yon bar ke w wè nou, se pou nou enjoy ansanm avè w, tout en faisant l'amour. Paske, hey, Lanmou an se pa sèl sa nou menm ki ka vin nan tèt nou an, se tout bagay yo. Jwe an faisant l'amour. Kòman? Tout en faisant l'amour. Wi, tout en faisant l'amour. Paske se kisa ki lanmou pou ou? Se kisa ki lanmou? N ap jwe an faisant l'amour. M pa kwè ke zanmi entènot yo pa konprann sa k ap di a la. Non. Paske sa yo rele, gen plizyè tip damou, se sa k fè nou te defini yo pou ou. Paske jodi an la, sa n ap fè a la, se lanmou fratènèl la. Ok? E, alò, se konsa. Alò, n ap pati pou sijè di jou. Laurie, èske w ap lanse sijè pou mwen ou pa anvi fè sa? Non, m pa anvi fè sa. Ou mèt fè l granèt. An, ou pa anvi fè sa. Kite wa, kite wa balanse. Wi, nou prefere ou fè l pito. Ou pa anvi fè sa tou. Ok, alors, le sujet du jour, comment faire jouir une femme rapidement? Rapidement? Comment faire jouir une femme rapidement? Et la question, c'est, est-ce que c'est avec les doigts? Première question. Est-ce que c'est avec la langue? Deuxième question. Est-ce que c'est avec le pénis? Troisième question. C'est comment faire jouir une femme rapidement. Rapidement. Pa gen tan a pèd. Sa vle di. Choisis la bonne réponse. M ap tann kòmantè nou, m ap tann nou pou nou patisipe ansanm avè m nan sijè sa jodi an, paske se enpòtan pou nou konn sa, gen anpil astis ke ou menm ou sipoze anplwaye pou w konn kijan pou w fè sa. Èske w ap fè l avèk dwèt ou? Èske w ap fè l avèk lang ou? Èske w ap fè l avèk sa m pa ka di an kreyòl la? Ey, a kiyès w ap pale la menm? Kounye a e sijè sa, e sijè sa menm ou te vle mwen menm a Lolo pou bay la? Nou n ap debat li pou li. Men talè, talè. E nou te vle pou nou al bay la? E kisa ki gen nan sa? Nou n ap debat li pou li tou. Non, men kisa ki gen nan sa? Nou ka debat li, men a nou se sijè a la. Ok, anfèt, anfèt, medam. Li twò lou, twò lou. Kisa ki lou la? Li twò lou. M te anonse li twò lou. Enben, antouka, se yon bagay m ap eseye fè. Mwen pa t fè l, Lolo. Mwen pa t fè l, pitit. Non, mwen te vle se Garlande ki pou anonse l paske se gason li ye. Vwala. Enben, se sa m vle fè w konprann nan. Ok. Kòman pou fè, kòman w ap fè l. E m anonse l, ki pwoblèm? Anyen. Ok. Alò, n ap eseye fè zanmi entènot yo konprann sa. Pa gen anyen ki lou, pa gen anyen ki tabou, anyen, anyen ditou nan sa ki rele sèks. Nan sa ki rele lanmou. Fòk nou kite etap sa a. Fòk nou aranje nou pou nou konprann youn lòt. Paske ou wè jodi an la, e m pa konnen si nou menm nou konn gen chans pou nou fè diskisyon sa yo avèk zanmi. M te gen yon chans mwen menm, gen kèk zanmi m koutwaye pou ki di m sa, zanmi fi. M gen yon zanmi ki di m, Garland ou wè aktyèlman la a, Gon pwoblèm voye nan vil la. Èske nou konprann? Chè entènot, nou mele. Kòman sa nan vil la? Sa vle di ou pa gen pwoblèm sa? Lakay li oubyen a patnè li ou gen pwoblèm. Sa ale o pli o nivo wi. Sa ale o pli o nivo. Kote ou pa ta panse? E vre? Kote ou pa ta panse? An ou panse e sèl Ayiti la ki gen pwoblèm sa? E vre? Ebyen, se son kowona, e son kowona 2. Ebyen, ok, kounye a la, se nou menm etan fi. Pwoblèm nan mondyal. Èske sa rive w Lolo? Pou w jije sa kòm yon pwoblèm? Kisa l ye la? M poko anndan sijè a non. M poko anndan sijè a. Èske w konn gen pwoblèm sa a? Wi. Ok, vwala. M poko wè, m poko wè kisa ki gen pou nou kache. Non. Pa gen kache nan sa. Men Lolo menm kapab pale sa nan fwaye li, nan relasyon pa l, men li pa kab di nan vil la. Enben kounye a la, se sa, se sa, se sa, se sa nou t ap eseye, se sa nou t ap eseye fè entènot yo konprann dènyèman. E n ap pwofite pou nou eskize yo tou paske yo pa t wè nou dimanch lan. Alò nou di nou eskize nou, nou konprann ki difikilte ki genyen an se moman nan peyi a. Nou konprann ki sa k ap fèt. Se pa fòt nou ki fè nou pa t la, nou te gen anvi a, toutokontrè, nou te manke nou anpil. Alò, pwoblèm kominikasyon an, li sipè enpòtan anndan relasyon an. Wi. Ok? Sa vle di fòk ou pale. E se sa nou pral wè anndan sijè a. Èske ou ka fè yon fi jwi avèk dwèt ou? Rapidman. Èske sa kapab? Èske sa rive w Lolo kote ke yo fè w jwi avèk dwèt? Ou Katiana, èske sa rive nou kote ke sa rive byen rapid? Lolo, ou mèt pale. Zanmi entènot yo, raple nou, nimewo telefòn yo afiche sou ekran w lan. Li afiche. Ou menm k ap swiv, li afiche. Ou ka patisipe. Ou ka patisipe. Gade sou ekran w ap wè nimewo telefòn yo ki afiche. Si w vle fè yon apèl pou patisipe ansanm avè nou, apèl videyo 36 86 56 89. 36 86 56 96, excusez-moi. 36 86 56 96 se nimewo pou rele pou patisipe avè nou. Nou pa gen anyen n ap kache. Tout bagay yo la. Wè, ann ale. Èske sa rive? Wi, èske sa rive deja? Wi, sa rive. Ok. Èske ou konprann ke se yon bòn teknik pou sa fèt? Wi, sa pral depann de fi a tou. Sa pral depann de fi a paske gen plizyè tip de fi. De fi. E ban m di nou tou, Grann avèk Kati e tout moun k ap gade nou chè entènot yo, se pi gwo pwoblèm yon fi ka gen yon gason, lè l pa fè l voye. Ok. Ok. Li vice versa. Li vice versa. Yo, m tande yo pale de yon maladi yo gen dwa gen. Non, fi a li menm pou li sa primòdyal. Lè l ap fè sèks. Ok. Si sa, m p ap ba w manti, kòmsi ap gon mank, ap gon lanmou k manke. Goumen ap pete. Fòk ou, fòk ou, fòk ou vini. Fòk ou vini. Ok. Fè l vini avan. Ok. Fè l vini avan. Bon, fè l vini avan, sa se yon fòm, men ou gen dwa, ou gen dwa pa t vini avan. Ou gen dwa pa t vini avan, men lesansyèl se fò w vini. Fi rayi sa tou, fi rayi se lè gason, lè gason vini anvan, ou konn sa? Ok, ok. Fi rayi sa tou. Kòmsi aprè li menm, nèg la pral fatige, ah cheri talè. Ok, ok. Sa vle di, li pi enpòtan pou vini avan. Exactement. Ok. Sa vle di, avec les doigts, avec les doigts, ça ne te dérange pas. Non, sa pral depan. Lè w di sa pral depan, La façon, m gentan konprann, la façon moun nan pral pase, m pa konnen avèk Mwen menm, mwen pa konprann, ke Laurie eksplike. Ok. Kijan m esplike? Gen de fi kòmsi ki renmen lè y ap dwate yo. Ok. Ok? Gen de fi se klitoris yo renmen lè y ap, lè gason an. Ok. Wi, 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 wi. Mwen menm, m pa renmen lè moun ap Dwate w. Dwate a, non. Non, e pa m pa renmen non. Sa p ap fè m vini. Ok? M plis renmen pati klitoris la. Cool, cool, cool. Sa vle di ou klitoridyèn. Exactement. Cool, cool. E, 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 E toi, Kati? Wè. Kati? Wè, gade fon ti tan non. Non, mwen, non, entènot yo ap tann. Kati ap swe. Entènot yo ap tann la. Tout moun ap tann ou. Anonse m pa t ka anonse l, pa t di sa. E bon, mwen m ap pale jeneralman, m pa pale pou mwen sèlman. Mwen menm, jan w di a, ou konn gen zanmi ou konn fè dyalòg avè l, ki konn ap esplike w pwoblèm, tout sa, etsetera. Sitou avèk, m gen zanmi m ki konn ap di, Katiana, wè kesyon moun ki kòmanse antre nan laj. Ou konnen jenn fwi yo, al an afè avèk moun sa yo, m garanti w, yo kòmanse avè yon sèl pase, yo kanpe w tou bloke la, epi sa ba w anpil pwoblèm, evite moun sa yo. Eksplike. Bon, m pa konnen. Kòman? M pa konprann. Eksplike m, paske m anvi konprann. Mwen menm tou, m anvi konprann, m pa konprann. Paske, sa w ban m nan la, li an grosso modo. Ou vire l pou nou, nou pa konprann. Ok, toujou gen tout ti pwoblèm sa yo. Pa egzanp, moun nan, m te kapab di fi a gen yon eka de 20 a 25 an pou gason an. Ok. Ok? Epi, fi sa ou konnen li anfòm la, tout fòs li, li jèn, e ke mari l ki depase tout laj sa pou li, e ke li rive ap fè sèks avè l nòmalman, li pa vrèman, m te kapab jwi, satisfè. Yon sèl pase, ou tande misye gentan mouri, li gentan ankò. Li alansyèn. Egzakteman, kounye a, fi a santi li viktim. Ok. Jan w sot di a, li malad, li pwoblèm, li tou sa. Lè l poze bèk atè. Bèk atè, atè, bèk atè, ok. Bon, an tou ka. Epi pou kesyon, dwèt la, ou prese twòp, oh. Non, n ap vanse. Non, n ap tande w, nou poze. Pou kesyon dwèt e klitoris, klitoris, penis, se pa sa? Non, ann nou rete nan premye a. Dwèt la. Ok, n ap rete nan premye a sèlman pou dwèt la. Wi. Dwèt la, m konnen, bon, moun nan ou kapab avèk dwèt avè l, gen anpil moun ki tou ba l dwèt la avan. Kòmanse avèk dwèt la, akonpanye de lang lan, tout sa. Epi w ap wè, ravin nan, ravin nan gen tan. Pa gen dlo, pa gen. Sa k ap di a? Ah wè, ann ale. Ravin nan gentan chaje dlo. Non, ravin nan chaje dlo. Gade m sezi. Wè, m pa t konn pati sa nan Kati. M pa t konnen. Non, Kati ap pale. Wi, w ap pale, Kati. W ap pale bèl, w ap pale bèl, cheri. Jeneralman, m ap pale. Non, non, non. Men, sof ke la, m felisite w, Kati, paske la, vrèman, w ap pale dò. M renmen sa k ap fèt lan, paske, hey, n ap di, n ap di sa ki esansyèl yo, kijan nou konprann yo, kijan nou viv yo. Sof ke ou pa di m ke si ou viv li ou si ou pa viv li. Men ou di m men kisa k ka rive. Ebyen, paske jeneralman m toujou jwenn fi anviwònman m ki di ke sa. Lè w di m jeneralman, sa vle di ou ladann tou. Tèt li ladann. Li tou pale pou li tou. Mwen menm tou tèt mwen ladann. Ok. Sa vle di, zanmi entènot, nou konprann Kati li menm pèsonèlman. Paske si m pa fè eksperyans lan, m pa ta byen chita konsa pou m pale. Vwala, vwala, vwala. Oh, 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 oh! Li pa kite m fin pale pou li, e li avanse. Men, yo di, èske ou ka fè sa rapidman avèk lang ou? Èske ou ka fè l rapidman avèk lang ou? Rapidman. Malgre, avèk dwèt lan, gen teknik tou. Li gen teknik li. Wi, se si. Mesye, nou menm k ap swiv mwen la, pa konprann, ekskize, ekskize, jan m prale a, paske m konnen nou menm sitou nou toujou gon tandans di wi, les mots sont crus. Non, pa gen mo ki kri. Pa pran plezi w pouse dwèt san w pa konn kote w prale a. Non. Ou gon kote pou w ale avè l dirèkteman. Egzakteman. Mesye, nou ka toujou teke klitoris la. N ap teke l, n ap woule li. E lè w mete dwèt la kounye a, ok, jan Laurie sot di w ap dwate, ou pa file dwèt la ale dwat. Atansyon, atansyon mesye, ou pa bay dwèt la dwat. Non, Garlanda ap mete. Ou genyen La m vin lekòl. Ou panche l, ou panche l vers le haut, ou panche l vers le haut, se la ou pral touche sa yo rele pwen G a. Ok. Sa se yon teknik. Se yon teknik, nou oblije eseye fè l konsa. Nèg ki pran abitid bay dwèt piti, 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 eh, faites attention, se pa konsa li ye. Ale vers le haut, ale vers le haut, avèk sa, w ap touche pwen G a e ou kontinye ap jwe nan klitoris la. Men faites attention. Fò w jwenn plezi nan sa l ap fè a. Vwala, mete moun nan yon anbyans kote ke sa w ap fè a, li santi l byen. Li santi l alèz la. Paske lè l santi l byen, w ap konprann sa. Lè w wè fi a ponpe, se pa lè sa l byen. Se lè w wè l rete kalm. Ou wè l rete kalm. Li pa sou tè ankò. Li lage nanm li nan men w. Sa vle di nan moman sa, se Jezi. Se Jezi. Vwala. Oh Jezi. Ou konprann? Sa vle di fòk nou fè sa n ap fè yo byen. Bon, jan Garland di a, nou prale. Pran nòt. Pran nòt. Ki Pran nòt. Ok, alò, n ap pati avèk la lang. Dezyèm pati. Èske sa. Ou pa ka kòmanse sou Kati? Ou enjoy. Li pa rive sou non. Li pa rive sou mwen. C'est quoi le problème? Di ou menm oubyen di Kati kisa ki genyen nan sa? Menm bagay la. Ok, menm pèpè lan. Kabrit tomazo menm plim, menm plimay, tonbe a gingole pase pran m ma pase chèche w, bagèt ak tanbou frape reponn. Nou prale. E Ki lang ou sot pale la? Kreyòl. Lolo, èske lang nan ka fè w vini pi rapid ke dwèt la? Men, ou, eh, anvan w reponn, ou konn, ki, ou konnen ki, ki tip prekosyon mwen anvan w ale, m ap di w pran. Gad, gad bon jan l poze kesyon an dirèkteman. Antouka, Ou pran nan pyèj la. M pa vle, m pa vle kenbe nou twòp. Sa, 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 èske sa pa di nou anyen pou nou pran yon vè ansanm avè mwen? Oh, egzakteman. Dakò? Sa se la courtoisie, se la courtoisie quoi. Se sa ti chèz ba lakay tou, se sa au cœur de l'amour, se sa ti chèz ba lakay. Pa bliye pataje, pa bliye like li. Oh, l'amour. E mwen di nou sa, nou ka patisipe nan emisyon sa. Vin bay pwen de vue pa w. 36 86 56 96 se nimewo ou ka rele la pandan n ap pale la. Ou bezwen mennaj, pa ezite ekri nou ni rele nou, di nou tip de moun ou vle a, w ap jwenn li nan ti chèz. W ap jwenn li. E pou sa nou la nan Au cœur de l'amour. Ah men non. M vini pou m di ti bagay anvan. À votre santé, mesdames. Koko! Vanessa et Georges. Coucou mes amours. Antouka, nou manke m. Alò, N ap vanse, sa vle di, lang lan, Èske ou rann ou kont jan ou depoze vè lan sou lèv ou? Kounye a la, eksplike m, m pa konnen paske sa, li vle di yon bagay pou mwen. Èske ou rann ou kont ke lang nan, fò ale pi rapid ke dwèt oubyen nenpòt lòt bagay? Jeneralman, depi gen lanmou, kòmsi nan lanmou, lè moun nan ap fè lanmou, presize, toujou gen sa. Fi an renmen sa anpil. Fè ti lang lan. Se li ap tann. Se sa, wè, se sa tout fi. Ah bon? Wi, tout fi. Manti Gòdon. Non, m pa fi. Non, non, ou pa fi, yo nou mande w. Lori di se sa tout fi. Jeneralman tout fi, ou nou konn sa. Paske se ou ap bay teknik yo. Non, èske w vle di m konsa, èske chak fi mwen menm mwen rankontre, èske yo renmen sa? Oh, m pa di sa non, m pa rive la. Ok, Kati. Ok. Kati, jeneralman, èske tout fi pa renmen sa? Pati lang nan se yo y ap tann. Bon, se yo menm yo renmen. Men lang lan, ki kote l dwe touche? Klitoris la. Pou w santi w alèz. Klitoris la. Ok. Ah, fò ta, fò, wi, sa ou di a se youn. Fò, klitoris la youn. Men tout anviwònman an fè pati. Ah, mèsi, mèsi Kati. Tout anviwònman fè pati. Paske sa, zanmi entènot, sa, se le sexe. Se le sexe. E mwen, m ap mande nou pou nou patisipe. Pou nou patisipe avè nou. Paske sa, li sipè enpòtan pou nou patisipe. Reyaksyon nou yo enpòtan pou nou. Paske sa ka rive, kote m ap pale a la, ou di m ap bay manti. Egzakteman. Fòk ou defye m pou di m non, l pa konsa. Fò w di nou sa w panse tou. Pou nou patisipe ansanm, pou nou konn kisa li ye. Kisa? Kisa ki fè fi a voye pi rapid? Vwala. Anpil moun, paske pi gwo pwoblèm nou genyen, nou tout la ta renmen ke m pale fransè nèt ale. Men malerezman, m p ap ka chita pale fransè nèt ale a, paske fòk ou konprann sa m ap di an. Tout Ayisyen k ap tande m la, k ap gade m la, li sipoze konprann egzakteman. Li enpòtan, paske lè n ap pale de relasyon, relasyon santimantal, tout sa w tande moun ap di, nou wè, nou wè sèks. Nou wè sèks. Wi, sa. Ki moun ki pral di m ke l nan yon relasyon pa gen sèks? Dènyèman, nou te di sa nan yon emisyon la, si pa gen sèks anndan maryaj lan. Abandon. Vwala. Èske w konprann? Sa vle di, nou wè, li enpòtan. M pa pral vin preche nou maryaj, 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 epi nou pa menm konn kijan nou pral atake pati sa nou menm ki rele sèks lan. Ok, fòk nou konn kòman pou nou fè l. Fòk nou konn kòman pou nou fè l. Sa vle di, li sipè enpòtan pou nou ale. Sof ke, èske Pierre Jean gentan reyaji? Èske, kiyès? E nou prale? Nou gen plizyè moun la. Nou gen Dara Lajan ki se fan fidèl de. Fidèl. Dara di, m pa la m antre anmwey. Dwèt la bon wi timoun, lè w al pran l sitou si w nan yon resto. Dara wi, sa se sa son kesyon. Dara voye di Kati, Kati ou anba chal. Ah wi wi wi. Genyen Pierre Jean ki di, banm ti kabrit mwen tonnèrr pou m vini. Oh wi! Enben, se konsa, se konsa, se konsa, e anpil moun. Gen yon moun ki voye yon kesyon pou Katy, se Joseph Chenet. Èske Katy gen mari? Gen mari, gen mari. Katy, èske ou gen mari? Se sa Joseph bezwen konnen. C'est personnel, alors, cette question est personnelle. Personnel? Eben, Joseph se perso. Bon, kiyès ki te poze kesyon an? Kesyon an se Joseph Chenet. Joseph Chenet. La kontinye kontakte ou sou Joseph Chenet, ou ka gen plis enfòmasyon, paske m pa ka bay li piblik. Ou ka ekri sou 36 86 56 96 e w ap jwenn repons lan. Men, si w vle repons lan seryezman, ou mèt rele. N ap ba w repons lan fas a fas. Wi, trè byen. Ou mèt rele. Kounye a la, n ap ba w repons lan fas a fas. N ap salye Harold Copy. Salut Harold. Harold, bonsoir. E Mathurin. Salut Mathurin. Gary Faustin. Ah, Gary. Timoun 2000 se lajan. Bon, antouka. Antouka. N ap salye Alexis. Ah, Alexis. Bonsoir, Alexis. Pierre Jean, hello les amours. Pierre Jean, anpil lanmou pou ou. Bon bagay Pierre Jean. Ebyen, se pou nou kontinye, sa vle di genyen jan ou sèvi avèk lang lan tou. Gen jan ou sèvi avèk lang lan tou. E, anfèt, m panse tout fan Au cœur de l'amour, sou Ti Chèz Ba Lakay, konnen ke Garlandre aji tankou lanmè a. Li p ap sere kras. Kras, oh jamè. Sa vle di, nou gen, lè n ap di yon koze, n ap di koze n ap di w la. Gen nèg ki panse ke. Pa fè sa. Nou pare pou li tou, Kati. Non, on ap pase a. Bon, pa gen pwoblèm. Nou trè tande. Mwen menm kote m pou m ale a, m prale la. Wi, nou pa gen pwoblèm. Mesye, mwen m ap pale avè nou paske m pa pral pale ak medam yo. Ok, m ap pale avè nou. Non, nou de a la pou nou pale. Nou pale pou Mwen menm m ap pale avè nou, mesye. E sesi, sa m ap di nou an la, m pa gen pwoblèm avè nou. Paske teknik yo, nou sipoze aplike yo jan yo dwe aplike. Mwen menm mwen konnen gen nèg menm, nan moman l ap fè yon ti bèf. E kòmsi l rann li kont l ap manje chiklèt. Pa fè l konsa, mesye. Kòman? Pa fè l konsa. Non, yon ti esplikasyon. Kòman l ap manje chiklèt la? Paske mwen menm mwen gen yon zanmi m ki di m ke li genyen yon, nou vle m pale franse, ok? Ki genyen yon flannè, yon patnè ki fè yon beze nwa pou li. Ok? Aprè sa, li fè 2 jou. Li fè 2 jou, li gen difikilte. Li fè 2 jou, li gen pou l fè twalèt 2 bal. Mesye, se pa serye, kwa. Se pa chiklèt ou t ap manje menm. Yo, sa pa fèt konsa. Mwen twouve sa dwòl. Se lang ou pou itilize, men m pa kwè kòmsi se dan, tout dan ladan. Non, lang nan te gen moso boutèy. Non, te gen moso boutèy. Lang nan te gen moso boutèy, li blese l. Enposib. Lang son bagay. Pou moun nan rive pa ka fè twalèt li. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m eksplike nou sa li. Byen. Klitoris lan gon jan pou touche l. Kareman. Avèk lang ou. Ok? Li gon jan pou touche l. Gen nèg ki panse ke se chalimo k nan bouch yo. Se pa chalimo li ye. Ok? Se pa chalimo li ye. Se pa konsa w ap fè l non. Ok? Ou gon jan pou touche l. Ou gon jan pou touche l, ou gon jan pou manye l. Wi, ou gen yon kesyon. Pierre Jean di, yo pè di bagay yo jan yo ye a. Fòk nou di bagay yo jan yo ye a pou Pierre Jean. Non, Pierre Jean. Epi li vle di banmann nan pa mal. Ou jwenn chans ou. Kiyès ki di sa? Pierre Jean. Non, Pierre Jean. Mwen ta renmen poze Pierre Jean yon kesyon. Èske se fi oubyen gason? Pierre Jean son gason. Pierre Jean son gason. Non, lè l di pa mal, se jan n ap pale. Se pa. Oh, li di yon lòt bagay ankò. Li fè ti bouch mwen fè dlo, m t ap nan ba sa chak jou. Ah wè. Anfòm Pierre Jean, e si w vle, n ap envite w. Si w vle, n ap envite w, frè m, depi w vle vini. Vini, nou ap envite w. Ti chèz ba lakay, se pou ou, frè m. Non, Alò, anpil love. Non, non, mwen renmen sa paske misye se yon fidèl. Mwen menm. Moun ki bay moun lan, moun ki bay lanmou. Moun ki ban m love lan, m ap retounen l ba ou. Li di se yon fi. Oh! Salut ma belle. Gad kote Garlande jwenn chans li. Pierre Jean, c'est une fille. Li konn poukisa l ap fè sa l ap fè. Bon, eskize paske sa fè lontan nou konprann ke se yon gason k ap pale avè nou. Exactement. Ok, nou konprann se yon gason k ap pale avè nou, alò nou eskize ou. E, wè, se non an, menm jan si w tande Garlandre, ou ka panse se yon fi. Ou ka konprann sa. Alò nou eskize ou. Madmwazèl, madmwazèl, mèsi, mèsi deja pou. Sa se yon egzanp pou nou k ap swiv live la. Pa ezite si w bezwen mennaj, ekri nou, rele nou, sou fòm ou bezwen l lan, jan w bezwen l lan, n ap ba ou l. Exactement. Bay pwofil Nou la pou sa. Si w bezwen konsèy nan lanmou tou, gen pwoblèm ou, rele nou, ekri nou. Pa ezite. Paske gen yon kriz, pandan Garlande t ap di sa talè a, gen yon kriz deyò a. Pandan l ap pale de kriz bonn, men pa bliye premye kriz. Non, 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 m t ap pale de yon kriz voye. Voye? Wi, m t ap pale de yon kriz voye. Voye, ok. Ok, ok, ok. Ou konnen w di m yon kriz bann, se yon lòt bagay ou vin di la. Eskize, eskize. Non, w ap ofanse Garlande. Se te voye. Se te yon kriz voye, bon, pa gen pwoblèm. Antouka, fo ekri kwa. E, paske gen kèk difikilte m ka genyen si n ap fè m siy sèlman m p ap konprann. Èske nou wè sa m di nou an? Fò n entèraji. Ekri m. Wi, egzakteman. Fò nou aji. E m konprann sa, se byen, jan n ap reyaji a, men rele, ann patisipe ansanm nan emisyon an. Imajine Pierre Jean, m ta byen renmen, m ta byen renmen wè vizaj lan k ap pale avè m la. M ta byen renmen wè sa. Toudenkou. Kòm se premye fwa Pierre Jean antre nan emisyon. Non, men non. Dala di. Non, sa, se. Dala. Wi, Dala. Timoun lè w ap pran yon lang, wouyy! Yes. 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 Dala genlè konn bagay yo wi. Wi, se gwo zafè. Jan w fè wi la gen 3 pwen sispansyon. Non li di wi la. Kòt grimèl la pou n ap pale de Vanessa. Vanessa pa la. Li pa la pou jodi a malerezman. Men dimanch pwochen nou espere ke Vanessa ap ansanm avè nou. Coucou Vava. Koze lang nan, koze lang nan li menm li genyen kèk ti difikilte konn gen ladan l. Paske imajine w ou deside tou w ap pouse yon lang Pou yon fanm ki vajinal. Ah, atansyon medam, m panse nou konprann sa m ap di a trè byen. W ap pouse yon lang pou yon fanm ki vajinal. Mesye, si nou pran nan sa, eseye korije paske lè sa e kòve n ap fè. Si fanm nan vajinal, ou pa gen anyen ou ka fè pou li avèk lang ou an. Atansyon, e la m pral rive avè nou pi devan. Gen yon kesyon, gen yon kesyon, gen yon kesyon se, Jean Emilio, se si w pa, eskize m, m konnen. Wi, wi, wi. Èske fi voye menm jan ak gason? Non, nou reponn. N ap vanse? M panse gen 2 fi sou plato a la, gen yon gason. M konn kijan m voye. Vwala, kidonk, nou pa fè, non, nou pa fè, nou pa konn, nou pa pase etap pa w la, etap pa nou. Vwala. Fi pa voye menm jan avèk gason. Fi a voye fason pa l, gason an voye fason pa l. Men tou lè 2 voye. Men tou lè 2 voye. Fèt atansyon. A, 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 tou lè 2 voye. E, Kote yon nèg ka deside relax sou voye l, se pou yon fanm. L ap manje w. Faites attention mesye. Faites attention. Wè, men sa m ap di a. Ou ka deside ou relax sou yon voye. Fanm nan p ap pran sa nan men w zanmi m. Ba l voye l. Fè l voye. Ou la pou sa. Ou la pou sa. Ou pa ka di m ou vin fè sèks avèk yon fanm menn. Depi w annik parèt, ou annik pote boure, lavil dwat, lavil dwat, lavil dwat, lavil dwat. Yo, kòve w ap fè menn. Jiskaske li fè pòtay. Kòve w ap fè menn. No, it's not fair kwa. Galan, m gen yon kesyon pou ou. Non, ou mèt fin pale lè aprè. Ave, la, gen yon jan pou nou fè sa. Ou gen bezwen teste fanm ou an pou fè w konn ki tip de fanm ki nan men w. Si l vajinal, si l klitoridyèn, ki jan de fanm li ye. Ok? E genyen, y a les femmes fontaines aussi. Ok? Sa ki super, super, super enpòtan pou nou konprann, men ki super cool pou mwen. Lè pou sa rive, kòman nou jere l? Nou jere l, nou jere l. Madanm nan soti pou l pale de siklòn. Kòm l ap pale de siklòn, mwen menm m ap pran poz paske nou bezwen fè yon ti poze. N ap pran yon ti poz, n ap retounen touswit. Rete la, pa deplase. N'est-on deux fois? Oui, la première fois. Le jour où l'on naît à la vie. La seconde fois, le jour où l'on est à l'amour. Au cœur de l'amour. Une émission hebdomadaire à caractère sentimental qui traite d'intéressants sujets. Au sujet de l'amour. Au cœur de l'amour. Pour allumer dans ton cœur un feu ardent d'amour qui ne s'éteindra jamais. Simaye lanmou sou ou, si w pa t gen lanmou, n ap ba w lanmou. W ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay anndan emisyon sa. Vive l'amour au cœur de l'amour. Wè, nou retounen, jan nou te pwomèt ou, e m te di w, piga w deplase, paske n ap retounen. Rete la, pa fè yon pa, paske emisyon sa a k ap pase a la nan moman sa a, li rele Au cœur de l'amour. Ou gen enterè swiv emisyon sa a. E ou menm k ap swiv emisyon sa a, jodi an pa bliye, sa n ap pale w la la, li sipè enpòtan. Anpil. M ap pale w kijan w dwe atake. Kijan w dwe fè sa byen. Ou nan batay. Ok. E m kwè nan sa. Tout medam yo k ap tande sa la. Tout sa yo ka ba w nan yon relasyon nèt. Imedyatman w poko jwenn sa w poko gen anyen. Non, ditou. Sa vle di ou menm tou ki gen yon pwodui ki ka kenbe mesye yo paske gen mesye yo tou ki renmen fè lach. Gen nèg yo pa trè kòdyòm. Bèk atè. Ou menm ki gen pwodui sa, pa ezite, rele nou, n ap pase piblisite yo pou ou, n ap fè l pou ou. Sou kèlkeswa pwodui ke ou genyen, ou ka rele nou. N ap jwenn yon deal avè w kanmenm. N ap fè piblisite a pou ou. Sou Ti Chèz Ba Lakay. Sou tout emisyon ke nou genyen yo. Paske li pa sèlman Au cœur de l'amour ki genyen nan Ti Chèz Ba Lakay. Nou gen yon pakèt lòt emisyon. Sa vle di n ap fè piblisite pou ou. Tout kote ou vle, ou menm ki gen pwodui w, pa neglije vini, vini, pa di ke oh m pa gen ase lajan non, pa enkyete w, vini, n ap diskite avè w, n ap diskite avè w. Nou gen Abel Dieuseul ki di, ah, mwen gen yon mwa depi y ap ban m pawòl nan emisyon sa. Kòman l rele? Abel. Y ap ba l pawòl. Abel. Abel, ou kwè y ap ba w pawòl nan emisyon an? Abel, si e. Sanble l bezwen menaj. Men si l pa kontakte Cheri, kòman nou pral jere sa pou li? Abel, se kòman Abel? Dieu seul. Dieu seul. Abel, rele m. Rele m kounya la m ba w menaj, sur place. Rele m kounya la. Nimewo a, se 36 86 56 96. Rele m kounya la m ba w mennaj. Non, Abel fòkè. Pou w wè si au cœur de l'amour nou bay pawòl. Mezanmi, se pa. Rele m kounya la m ba w yon mennaj e w ap pale avè m w ap di m pwofil moun ou vle a kounya m ba w li la. Pierre Jean di, li menm li jwenn yon moun, li poko rankontre. Alò. Men y ap pale. Vwala, se pa pale sèlman, ou menm ou gen aksyon pa w pou poze. Nou disponib pou ou. Sof ke m konnen Pierre Jean t ap tann pou li rankontre avè m, men li gentan jwenn yon lòt moun, ok. Ok. Fò w fè demand lan. Abel, ou mèt rele m kounya la. Abel Dieuseul. Rele m kounya la. 36 86 56 96. Pou wè si nou bay pawòl. Paske se enpòtan, si yon moun ap vin di w li kapab viv san mari Nou gen lòt kesyon, Laurie? madanm, se pa vre. Non, nou poko gen kesyon. Ok, kòm nou pa gen lòt kesyon, an nou kontinye. Kesyon Lolo a. Wi. Mwen konn tande yo di anpil gason, jeneralman, ok, si lè y ap fè sèks a fi an kòmsi yo pa fè fi a, yo pa fè fi a voye, kòmsi se yon, kòman m ta di sa, yo pèdi yon bagay. Kòmsi yo pa fyè de sa. Èske m gen yon lòt kesyon? Yon lòt? Non. Si yo pa fè fi a voye, se kòmsi? Yo pèdi konba. Pratikman se sa. Yo travay an ven. Wi, kòmsi yo travay an ven. Kareman, bon, li pa travay. Pratikman se sa. E Lolo, m pa kwè w te oblije poze m kesyon an, paske sa w konprann li. Non, poukisa li kòmsi si enpòtan pou nou, pou n fè fi an voye? Poukisa l si enpòtan pou ou, ou menm pou w voye? Non, li enpòtan. Li enpòtan pou mwen, wi, men kòmsi gason an, si fi a pa voye, kòmsi li pa santi l gason. Paske li la, paske li la pou l fè w jwi. Pou sa menm. Li la pou l fè w jwi. M gon lòt kesyon, Lolo, on dirè ke w pa wè li. M gon lòt kesyon. Non, mwen wè se Pierre Jean ki reponn Abel. N ap mande kòdonatis lan pou l fè lòt la rive pou nou, souple. Ou mèt fè l rive pou mwen. Pou m ka jwenn li. Avèk sa, m ap ka reponn. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou di m Pierre Jean ki te genyen yon kesyon avan. Non, ki, Bella, Dania Bella. Yo di gen fi, nèg pa fè yo voye. Kisa nou panse de sa? Gen fi, nèg pa ka fè voye. Non, li poko jwenn nèg ki Nèg pa fè voye. Li poko jwenn moun pa la. Mèsi. Enben, Donia, Donia Bella, m ap di w sa, sa w di a, wi, li egziste pandan w tande medam yo ap di w li poko jwenn. Wi li egziste. Sof ke m pa t vle rantre nan twòp detay la pou m fè w konprann kòman l ye. Si fi sa s on stwod li ye, non gason pa ka fè l voye. Paske premye bagay ki gen, li p ap menm annafè ak gason an. Li p ap annafè avè l. Ok? Li pa kapab. Men kèlkeswa fanm ki fanm, ki gen pou l kouche ak gason. Ki gen pou l kouche ak gason. M ap rive nan nivo pou m fè l voye. Dan le ka kontrè, li gen yon pwoblèm. Li gon pwoblèm, paske konn gen sa tou. Li gen dwa malad. Non, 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 li gen dwa malad. Wi, Non, sa ka rive tou kòmsi moun li gen nan vil lan, kòmsi pa konn ki teknik pou l anplwaye pou l fè l voye. Epi li menm li pa chwazi deplase, demake l de moun li an, li rete Non, pafwa tou, non, pafwa tou gen fi ki pa konn kò yo. Se yon gason pral montre yo ki tip de kò yo genyen. Mwen menm, fò m alèz, fò m di w, si m wè w, Sa Lolo di a enpòtan la, hein. Wi. Si mwen pa kapab, fò m kominike avè w. Sa se kominikasyon dans le sexe, la communication dans le sexe. L ap mouri, e li menm l ap toujou malad, Se yon gason ki pou moutre w. Gen lè m gen mesaj sou WhatsApp, se sa? E bon, anfèt, m panse ke nou ta sipoze rele, m di nou sa, rele, rele avèk sa, m ap ka jwenn, e m gon difikilte, ekran ki anfas mwen, gwo ekran ki anfas mwen, fòk nou konprann sa, lè m wè yo, m konn gen difikilte pou m al pran yo. Sa vle di, si w rele, li mye pou mwen, pou mwen, pou mwen jwenn li, paske se yon lòt bagay ke nou fè la. Men si w rele, li pi fasil. Mwen ban nou nimewo ankò, se 36 86 56 96. 36 86 56 96. Wi, yon fi ki pa malad, li pa gen okenn difikilte, pa anyen, w ap kouche ak yon gason. Pa di m ke se moun lavèl, kòman m te di, moun lavèl la gen dwa pa kapab. Moun nan la. Mwen rankontre yon zanmi ki di m konsa li gen 8 an maryaj, li pa pale m konbyen tan li te fè nan renmen. Li gen 8 an maryaj men li poko janm voye. Yon fwa. 8 an maryaj. Ok. Fi a pa voye oubyen gason? Fi a. Fi a. Gason pa konn pa voye. Gason pa konn pa voye. Menm nan, menm nan LP w ap voye. Men sa m fè di w la. Gen yon gason ki pa kòmsi ki pa gen teknik kòmsi pou l anplwaye, li pa konn fi ki lanmen l lan. E fi an tou konn kòmsi pa konn kijan pou l fè sa. Li pa ede nèg lan dekouvri ki moun li ye. Tande, si l pa konnen fi a, li poko gen fi. Li pa gen fi nan men l. Jan w di a. Wi, kounye a gon pwoblèm wi Katiana. Gon pwoblèm wi Katiana. Nou konn gen pwoblèm tou, nou pa ede nèg lan dekouvri nou. Men se sa. Paske nou nan yon kachotri. Men li menm fò l dispoze. Avèk kò nou. Egzakteman, gen de fi ki kòmsi. Poukisa? Lè la nèg la kòmsi l pa ouvri, kòmsi ba li konsa vrèman. Le sexe est libre. Nou pa ka fè tout kachotri sa yo nan sèks. Men gen moun ki, gen gason konn ap pale de sipriz tou. Lè w di sipriz. Fi a konn disponib pou l ap di l men sa l renmen. Non, m ap ba w sipriz men m pa bezwen, ou pa bezwen eksplike m patati patata. Sa se yon konplèks. Sa se yon konplèks. Mwen menm menm si m pa renmen sa mwen menm fòk mwen di w li, fòk mwen di w li. Ou te mal fè l fòk, men kijan pou fè l. Yes, yes. Gen de fi, ok, gen de gason ki pa konprann sa. Ok, gen de fi tou kòmsi. Sa w sot di a, pa gen dyalòg vre nan mitan moun yo. Fi a swav, nèg la se yon moun kòmsi ki brit, kòmsi l vini, fi a just kite l. Ou pa satisfè a kounya la, kisa pral gen? Fòk gen dyalòg. Cheri, men kijan m ye, men kijan m renmen l. Exactement. Si nèg la renmen kòmsi. Kote w pase l la, la l pa twò bon. Tande, gen de ti bagay tou, antanke gason. Fò w konnen w, fò w genyen yo, fò w konnen yo. Sa vle di ou fè m konprann ke gason an sipoze gen yon minimòm. Gen yon minimòm, ti bagay preliminè yo fò w genyen yo. Gen de gason ki pa gen teknik. W ap renmen, ou konnen w ap renmen, w ap marye, fò w genyen yo. Si l rankontre 5 fanm, li satisfè 5 fanm yon sèl fason, sizyèm nan li panse se menm moun nan li ye. Egzak, non, pa di sa. Wi, sa konn rive. Gen de fi ki gen menm, wi, ki gen menm fason. Men gen de lòt ki pa menm fason. Depi li rive sou l, li panse se menm bagay la ap jwenn, poutan l pap jwenn li. Mesye, mesye, nou sipoze, nou sipoze, gason sa. Jan Laurie ap di nou an, nou sipoze chèche konprann ki tip de fanm ki nan men nou an. Èske, ki fanm li ye? Èske l klitoridyèn? Èske l vajinal? Èske li fontèn? Tou sa, ou oblije chèche konnen l. Ou oblije chèche konnen l. Ti blag, poze ti kesyon. Mesye, nou gen yon lòt pwoblèm. Aprann de moun nan. Nou toujou ap fè yon kalkil bann. Nou konprann se lè n fè 2 zèdtan e lè sa a, nou fè yon bèl plim. Oh, sa pa, sa pa, pou mwen, sa pa, sa pa rele fè lanmou. Mèsi. Li gon lòt, li gon lòt non, wi. Mèsi. 2 zèdtan. Sispann avèk sa, souple. Sispann avèk sa. Lesansyèl. Èske nou konn kisa k pi dous nan plumen? Kisa? Voye. Pandan wap di voye a pi dous, genlè m pa dakò. Di m poukisa w pa dakò. Non, ou konn poukisa m pa dakò? Di mwen. Gon kote wap rive lè wap fè bagay la. M renmen lè moun ap banm feeling. Kòmsi li la, epi l ale. M renmen kòmsi se mwen k ap eksite, k ap dechire w. Men li te di wi, sa k plis la, li di sa k pi dous la. Tout feeling nan poukisa? Paske mwen vin voye. Èske m konprann? M renmen lè mwen vi sa. Epi kòmsi w ap rale ti mo, ale. M renmen lè m eksite kòmsi mwen m anvi dechire w. M anvi goumen ansanm avè w. Paske w ap fè lach. Ou pou eseye moun nan men mal ap dòmi. Oh yes, oh yes, pa gen pwoblèm, men tout sa w ka mete, tout piman ou ka mete anndan sèks la nan moman an, li prale yon sèl kote nan voye. Fòk tout sans yo anime. Sa vle di, lè w di mwen fè 2 zèdtan, se sa k fè w panse ou te fè yon bèl plimen. Enben, w pa t plimen. Paske w te vin rive nan nivo kote ke w t ap fè moun sa mal. T ap danse rara. Ou t ap fè moun sa mal. Paske 2 zèdtan, ou imajine w, èske fanm sa ap fè 2 zèdtan l ap sekrete? Non. Ou pral rive kote ke nou pral fè wòch sou wòch. Li pa kòrèk. Wòch. Ou konprann? Gade ti ekspresyon sa, wòch sou wòch. Wi, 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 wi. Se wòch sou wòch l ap ye. Paske lè fwotman yo, ou imajine w, se youn nan rezon k fè ou konn wè gen fi ki fin fè sèks, mwen si sa konn rive w, li fin fè sèks, epi li gen difikilte pou l fè twalèt li aprè. M pa ka tande sa. Kòmsi lè l voye dlo a, l santi l brile l. Wi, si l twò. Ok? Li pa twò kòrèk. Alò, mesye, nou gen jan pou n fè l. Men, kounye a fò w konn ki tip de fanm. Kounye a, an nou pral, nou pral fini paske nou pral pran twazyèm pwen an. Twazyèm pwen an ki se, èske ou ka fè fi a vini byen rapid avèk kòk ou? Peni. Sa se fransè. Mèsi paske w pale fransè pou mwen. Mèsi. Èske ou ka fè sa? N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou n vin debat sa. N'est-on deux fois? Oui, la première fois. Le jour où l'on naît à la vie. La seconde fois, le jour où l'on naît à l'amour. Au cœur de l'amour. Une émission hebdomadaire à caractère sentimental qui traite d'intéressants sujets. Au sujet de l'amour. Au cœur de l'amour. Pour allumer dans ton cœur un feu ardent d'amour qui ne s'éteindra jamais. Simaye lanmou sou ou, si w pa t gen lanmou, n ap ba w lanmou. W ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay anndan emisyon sa. Vive l'amour au cœur de l'amour. N'est-on deux fois? Oui, la première fois. Le jour où l'on naît à la vie. La seconde fois, le jour où l'on naît à l'amour. Au cœur de l'amour. Une émission hebdomadaire à caractère sentimental qui traite d'intéressants sujets. Au sujet de l'amour. Au cœur de l'amour. Pour allumer dans ton cœur un feu ardent d'amour qui ne s'éteindra jamais. Simaye lanmou sou ou, si w pa t gen lanmou, n ap ba w lanmou. W ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay anndan emisyon sa. Vive l'amour au cœur de l'amour. Ok, nou retounen ankò, paske chak fwa m di w rete la, rete la. Pa deplase. E pa bliye, nou ka toujou fè piblisite, nou ka toujou fè piblisite yo pou ou, ok? Pwodui ou genyen, kèlkeswa pwodui ou genyen. Paske pa egzanp, si n ap gade sa, li menm, se yon kòktèl, yon kòktèl yo fè, yo pote pou nou la, ok? Sa, li menm, se La Belle Antillaise, li menm ki pote l pou nou. La Belle Antillaise ki pote kòktèl sa pou nou, ke nou ap pase nan. N ap enjoy. Alò, menm pou La Belle Antillaise, si ou ta renmen gen kòktèl sa, ou ka toujou rele sou nimewo ou wè nou ba w la, sou WhatsApp. 36 86 56 96, 36 86 56 96. Ou ka rele sou WhatsApp. Rele sou WhatsApp e nou enjoy avè w. Ekri tou. Ou pa oblije fè yon apèl dirèk. Ou pa oblije fè yon apèl dirèk. Rele apati de WhatsApp e ou ka patisipe nan emisyon an. E si w vle fè yon ti piblisite tou, n ap ba w sa gratis wi. N ap gentan kite l pase pou ou wi. Gratis, ou fè l paske ou konnen ou sou ti chèz ba lakay. E emisyon sa a, se Au cœur de l'amour, se emisyon ke ou nou ki ba w randevou chak dimanch aprèmidi pou nou enjoy ansanm. Nou pap bliye salye Georges et Vava ki pa la avèk nou sou plato a jodi a. Nou sonje nou anpil, nou manke. E jan w wè sa, jan w wè nou fè sa pou La Belle Antillaise, chak pwodui yo, nou genyen yon sèt pou yo. Chak pwodui yo, nou pral prezante yo yon fason. Ou menm ki gen yon otèl, pa egzanp, ou vle ke se lakay ou, Au cœur de l'amour vin fèt, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. N ap vann otèl nou. Nou disponib pou sa. Ou gen restoran, san pwoblèm. N ap vin fè l ansanm avè w. Se lanmou alò. Ou vle patisipe ansanm avè nou? Egzakteman. Non. Lanmou, se pou tout moun. Wi, pou tout moun. E nou pa twò renmen lè m poze nou kesyon. Nou pa twò renmen lè m, wi, men nou pa twò renmen lè m poze nou kesyon. M renmen jan Vava ap di gade de penyi w ap pale. Ban m pale avèk entènot mwen yo. M santi entènot yo pi zanmi m pase nou. Ban m pale ak entènot yo. Oh, sa k fè sa? Nou pa zanmi w galan. Non, men se nou ki di m nou pa renmen lè m poze nou kesyon. Oh, nou pa di sa. Oh. Non, m pa zanmi l vre alò. Lolo gen lè w pa ka bwè non. Sa k fè sa? E si w ap di m ou zanmi m nan nivo sa gen lè w pa ka bwè. Ok. Alò, e èske ou ka jwi pi rapid apati de penis la? Apati de yon bon bagay. Bon zouti. Yon bon zouti. Èske Se pa sa m di, se pa sa m di, m pa di son pa frape pòt. Y a les préliminaires. Y a les préliminaires e m p ap janm konseye yon flannè pou fè sa, pou pa janm fè preliminè yo. Preliminè yo se sipè, sipè, sipè enpòtan. Trè enpòtan, trè enpòtan. Atansyon mesye. Les enfants, très important. Atansyon, hein. Trè enpòtan. Vous avez des femmes en face de vous, hein. Prenez note. Ok, se les préliminaires avan. Ou gen jan pou w atake fi a, ou gen jan pou w atake l. Gen fi ki renmen bo, w ap bo l. Gen fi ki renmen pou w souse bò kou l, w ap fè l. Ou karese do l. Etap pa etap. Ou gen fi kòmsi fò w ap touche l sanzarè, touche tout po l pou w ap fè l frisone. Swa ou kòmanse, ou kòmanse nan dwèt la. Ou pase, ou fè, w ap eseye touche pwen G a, w atake lang nan men. Yo, ou fè tout bagay yo kote. Ou wè jan Lori fè a la. Ou wè jan Lori fè a pou santi a detire. Se pa ponpe pou l ap ponpe non, lè l ponpe se alèz li pa alèz. Men ou santi l ap detire. La, ou kòmanse santi w kote w vle ale a. Ou gen tan pou fè pou sa. Fè kalkil la ou menm selon ou menm jan w vle. Si w vle fè 30 minit nan preliminè ou kapab. Pa gen anyen k deranje. Ou fè 15 minit. Pran tan. Pran tan. W ap fè 30 minit nan preliminè e si w vle, ok, e santi l ke gen moun ki gen 36 86 56 96, 36 86 56 96, ou ka rele nou sou WhatsApp. Ou ka rele nou sou WhatsApp pou w patisipe avè nou. Nou nan dènye, dènyè liy dwat emisyon sa. Exact, li prèske fini, lè a pa vanse. Lè a pa vanse sou nou. Nou nan dènyè liy dwat la. Bay pwen, bay pwen pa nou, sa nou panse. Lolo, nou pa gen kesyon ankò. Non, nou pa gen kesyon ankò. Men kounye a se toujou ladan l. Alò, mesye, se kijan nou pral atake kounye a avèk berejèn nan? Yon lòt non wi, talè e te kòk, kounye a e berejèn. Non, nou chaje non nou ka bay. Nou chaje non. Zanmi entènòt yo konn sa, nou chaje non nou ka bay. Ok? Kijan ou pral atake? Li pa gen non pito. Ok? Paske la tou, m byen di nou, ou pa ka pot boure ench mayisad menm. E lavil dwat menm. Jiskaske w rive Pòpay, li pa bon. Èske ou wè w gon apèl, Fero, non? An? Ou gon apèl la? Wi, mwen la. Alo? Bonsoir. Ou rele pou emisyon, men ou pa rele sou WhatsApp. An nou rele sou WhatsApp pou patisipe avè nou, dakò? Ou ka rele sou WhatsApp san pwoblèm. Ok frè m, m ap tann ou kounye a man. Jan m se nou pa gon envite la, nou sipoze pare la pou kesyon, pa vre? Ann ale non Gerlande. Wi. Ann ale, ann fini avèk peyi an. Sa vle di, pa pot boure lavil dwat. Lavil dwat, lavil dwat. Jiskaske li rive Pòtay. Non, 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 pa fè l konsa. Pa pran wout dwat oubyen. Ou ka toujou fè Ench Mayisad. Fè yon koub. Ench Mayisad. Egzakteman. 36 86 56 96, ann ale pou w wè. Ench Mayisad. Ench Mayisad. Ench Mayisad. Ey, si w te konn danse, ey, si w te konn danse kizomba, ou t ap gentan fè bagay la, hein? Ah, I don't know, m pa konnen. Kizomba, kizomba. Sa k di w, sa k di w ke m konn danse? Non, lè sa w pa ta pral nan Ench, jiska Ench, se, Sa k di w m konn danse? Swave, li t ap swave. Nou gen yon envite avè nou. Nou gen, Bienvenue déjà. Non, on dirait l ale. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Alo, alo? Genlè zanmi an ale. Pasyans. Genlè zanmi an ale. Nou espere ke l ap retounen ankò. Se enpòtan, se enpòtan. Pa pran liy dwat la, liy brize a pou misye. Wi, wi. Yo renmen sa. Medam yo renmen sa. Mwen menm m swabe paske mwen menm nan kizomba la. M ap swabe. Wi, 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 ou ka toujou fè Petyonvil pa taba. E pou al ki bò alò? Si w fè Petyonvil pa taba pou w tounen Kenskòf? Pou al Kenskòf? Antouka, ou konn ki kote w vle rive. Tout sa n ap fè yo nèt, nou konn ki kote nou vle rive, nou vle rive. Pou n al Kenskòf, pase Petyonvil taba. Katiana, nou vle rive nan voye a. Se la nou vle rive. N ap rive ladan l. N ap rive ladan l. Men, Asire nou ke nou fè medam yo jwi. Wi, fòk nou jwi, fòk nou jwi, nou la pou sa. Talè, ou pa vin fè, ou pa vin fè, ou pa vin, ou pa vin nan relasyon seksyèl pou ou. W ap satisfè tèt ou sèlman, ou vire do w ale, se kwa sa? E fò di medam yo tou, menm si y ap tann pou yo voye, men Gason tou. Non, fò yo fè travay pa yo tou. Se vice versa. Gason tou. Byen kontan ou fè m sonje medam yo. Gen anpil nan nou, gen anpil nan nou tou gon defo. Yo chita y ap tann. Imedyatman nou jwi, anyen pa ka touche nou ankò. Wi. Antouka, mesye yo, mesye yo yon ti jan gen konpasyon pou yo plis wi, paske yo di w, si yo pa fè yo voye yo santi yo malad. E medam yo menm. Wi. Men, medam, souple, m pa kwè l sansib nan nivo n ap di a. Si nèg la di w ba l fini, ba l fini. Ba l fini. Li mande w li, li mande w li. Ou wè sa m di w non Lolo. M wè, m sou menm. M la. Kati tankou ou fini, ou gentan rive ou menm. Ou konprann? Ou gentan travèse pon Grandans, epi w di lòt la fò l rete Tigwav. Kòman fò l rete Tigwav la? Non, fò l vin jwenn mwen. Non, e destinasyon nou gen dwa pa t menm. Fò l menm kote avè w. Non, destinasyon nou menm pa fèt. Non, se pa ta pral Jeremi tou. Destinasyon nou menm. Destinasyon nou menm. E sanble entènot la retounen. Sanble ke l retounen. Alo, bonswa. Bonswa, bonswa. Alo. Malerezman. Non, non, li la. Alo, bonswa. Alo. Zanmi an ale men. Fòk nou konkli, fòk nou. Frè m, m panse ou konprann kijan sa fèt. Non, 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 non. Bon, li ka ekri si apèl la pa ka pase. Chak moun k ap eseye rele w. Si sa rive, si sa rive ke ou pa ka pase avèk apèl la, paske nou konprann ki difikilte ki genyen aktyèlman nan peyi a. E si w pa ka pase, ou ka toujou, si w anvi poze m yon kesyon, oubyen si w gen yon bagay w ap mande, ou ka ekri nou rapidman. N ap reponn ou. Sou WhatsApp. N ap reponn ou sou WhatsApp. Paske kesyon w ap poze, m pa konnen demann w ap fè a, gen dwa pa vle moun konnen. E gade souple, e anba live lan tou si yo ekri, paske m pa konnen èske Laurie verifye. Non, non, non. Moun yo. Ok. Bon, wi, zanmi sa, 36 91 30 32, 36 91 11 32, 36 91 30 32, eskize. Zanmi sa ki anvi patisipe li menm avè nou, ou ka toujou ekri nou. Ou ka toujou ekri nou, poze kesyon pou nou avanse. Zanmi ki te di m ke li pa, e nou ba l manti a, m panse kounye a se ou ki bay tèt ou manti. Se ou k bay tèt ou manti paske m te di w sa. M te di w ou mèt rele. Ok. Ann ale. E an nou, n ap vanse, n ap vanse. N ap vanse. E m pa jwenn ni. M pa jwenn ni. E m gen yon zanmi ki di m reponn kesyon ki sou ekran an. Ki kesyon souple? Ou mèt ekri m pou w di m ki kesyon paske m pa wè kesyon an. M pa konn si se yon difikilte m genyen la, m pa wè kesyon an ki di m reponn, reponn kesyon ki sou ekran an. E. Ann ale, ann ale. Gen de kesyon ou pa poze yon moun pandan w ap fè lanmou. Gen de kesyon ou pa poze yon moun. Pandan w ap fè lanmou. Kareman, w ap de Gen de kesyon ou pa poze yon moun pandan w ap fè lanmou. An pandan w ap fè lanmou epi w poze l kesyon, ou di l a konbyen nèg li te plimen deja? Mon Dieu. C'est quoi l'histoire? Ou voye l al foure tèt li non. C'est quoi l'histoire? Hein? Kesyon sa. Non, ou pa ka fè sa. Ou demotive moun nan ou. Ou fin, ban m di w yon bagay. M ka konprann gen anpil wi wap avanse lò. Nou gen Donabella ki di, Yo di gen fi Nèg pa fè yo voye, kisa nou panse de sa? Nou te reponn kesyon sa deja? Nou te reponn kesyon sa deja. Ok. Nou te reponn kesyon sa deja. Nou gen Pierre Jean ki di emisyon bèl jodi a. Mèsi Pierre Jean. Mèsi Pierre Jean. Nou gen Robenson Pierre, men show ki show. Nou gen Lena. Cho sa bon se chokola, men l cho. Nou gen Lena Brisson ki poze yon kesyon. Kesyon sa pou Garlandre. Si fi a pa satisfè de jan ou fè lanmou avèk li, èske w ap dakò itilize jwèt pou fini travay la? 2, Konbyen pousantaj w ap satisfè yon fi? Jwèt, gon bagay m pa konprann nan sa l di a. Èske w ap dakò itilize jwèt pou fini travay la? 2 a, konbyen pousantaj w ap satisfè yon fi? Ok, la première chose c'est que mwen menm etan, mwen menm etan gason, si m pa satisfè yon fi, m santi m pèdi nan gason. M ap santi m pèdi nan gason. Fò m satisfè w. E m ap fè tout sa m konnen pou m satisfè w, Lena. M ap fè tout sa m konnen ki egziste pou m satisfè w paske se yon misyon m genyen pa rapò avè w. Fòk mwen aranje m pou m satisfè w. Èske w konprann? M pa misyonè ameriken k al nan misyon an Afganistan. Pou l pèdi. Non. Li depoze zam li. Mwen menm, se degaje m degaje m mwen menm pou m byen. Ou pa deklare fòfè. Men si sa ta rive, si sa ta rive. Ok, dezyèm volè a, ou di m, si sa ta rive ke l pa satisfè, kisa m ap fè? Èske m ap aksepte e itilize jwèt yo? Non, li te di w wi. Èske, wi. Dezyèm nan se pousantaj, konbyen pousantaj w ap satisfè. Moun, men èske tout moun? Li di èske kòmsi ou rive pa satisfè l, èske w ap itilize jwèt? Lè li pale de jwèt la, m konn de kisa l pale. M konprann sa l di a, m konprann sa l di a tou. E pousantaj la, èske mwen oblije bay yon pousantaj? M pa kwè. M pa kwè m oblije bay yon pousantaj, paske m konnen m prale a 110 pousan de mwen mwen menm. Mon Dieu! 110 pousan. M pa t oblije bay li, men m prale a 110 pousan de mwen. Pou m fè sa m dwe fè a. Paske yon fi ki avè w, aprè tout lòt bagay ki genyen kòm nan package lan, men sèks lan sipè enpòtan pou li, ou menm ki avè l tou fòk ou konprann sa. Sa vle di, ou pa menm bezwen poze kesyon sou sa. Men nan fason m ap satisfè. Oh, Lena, yo pale ansanm avè w. Yes. Lena, m swete w satisfè de repons. Yes. Ok, nou ka toujou, nou ka toujou ekri. Nou ka toujou ekri epi pase apèl yo. Gen moun ki gen difikilte pou yo pase. Pa rete bouch be, fòk nou fè Pale, Wi, mwen panse, wi, mwen panse ou ka voye voice lan. Pa gen pwoblèm, ou ka voye l. Ou kapab. Si w voye voice lan, n ap koute li. E n ap reponn. E m gen yon zanmi ki poze yon kesyon ki di, si sa rive. Kisa? Di nou kisa l ye? Si sa rive, m fin plumen avè w. Ou pa menm bezwen mande m èske m te dous paske m pa t ap voye si m pa t dous. Se pa mwen, wi. Si sa rive, si sa rive m fin fè sèks avè w, ou pa menm bezwen mande m èske m te dous. Si m pa t dous, m pa t ap voye. E cheri, m garanti w, Senyè a pa t sou sa menm rantre, li pa t ap rantre kote w wè l te rantre avè w la. Èske w konprann? Pa poze kesyon sa yo. Se yon seri de kesyon ki pa dwe poze nan sèks. Yo pa poze kesyon sa yo. Ok. Yo pa poli. N ap vanse e wi, wi, m te di w sa zanmi m, m te di w sa san pwoblèm. N ap pran voice yo, yo ka verifye pou mwen souple. N ap pran voice yo, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, n ap pran yo. Men nou pral rive nan lè pou nou fini la. Nou pral rive nan lè pou nou fini. Alò, pou nou fini, kijan ou ka satisfè yon fi avèk peni? Bonsoir, bonsoir. Encore un plaisir, un privilège de vous saluer ce dimanche avec ce beau soleil à Miami. Ok. Il est pour l'instant 4 heures 10 minutes. Le Burkina Faso rompt ses relations diplomatiques avec Taïwan pour embrasser la Chine. E se yon bèl diplomasi afriken yo ap fè. Plus de 50 pays, je crois 52 pays pour être exact. C'est la diplomatie la plus pratique, la diplomatie la plus bénéficiaire pour un pays pauvre tel que Haïti ou les pays pauvres de l'Afrique. Gon seri de gwo devlopman Lachin ap fè an Afrik aktyèlman la, ki se gwo bagay, bagay ekstraòdinè. E lòske Afriken, dizon chinwa yo vini, yo envesti, yo konstwi, yo ede nan tout sans yo kapab. E se meyè diplomasi yon peyi pòv ka fè. Gade kòman an Ayiti, politisyen yo pa jwe jwèt sa. Gen moun ki vle blame l sou Lèzetazini. Men poukisa Etazini pa anpeche Boukina Faso? Poukisa Etazini pa anpeche Bahamas, Trinidad, Jamayik, Repiblik Dominikèn? Jan m toujou di l la, se faute de leadership. Leadership ke nou genyen ki pa bay rezilta, fo lidè yo, si n vle rele l konsa, fo politisyen yo, y ap toujou di w konsa ke se anbasad Etazini, se enperyalis. Non. Se fo lidè avèk konplèks denferyorite. Se konsa m konprann li. Kòman fè ke Repiblik Dominikèn fin siyen akò komèsyal avèk Etazini, y al negosye, y al negosye avèk Lachin kominis? Paske ce pays-là, sètadi Repiblik Dominikèn, a des bons leaders. Ok. E, alò, zanmi mwen, nou konprann sa, nou konprann sa k ap fèt la. Bon, se au cœur de l'amour. Jodi an la, n ap pale de lanmou. E nou menm, nou pa rasis nan lanmou. Pa gen bagay sa, n ap pale tout kote nou pase. Se amerikèn ou ye, baton. Se afrikèn ou ye, baton. Baton. Ou se ayisyèn, nou la pi rèd. Kèlkeswa nasyon an, nou pa nan pale anpil nan lanmou. N ap bay Paske lanmou an, sa se yon lòt bagay. Pa bliye, tout sa w ap di yo, m konprann ou, mwen dakò tou. Men, yo ka korije avèk lanmou. Exactement. Lanmou ka korije tout bagay sa yo. Ok? M konprann ki kote w vle ale a. Men m ap envite w pou patisipe avèk nou nan emisyon pa nou ki rele Ban m pale pou kò m. Ou ka patisipe ladan l. Ou ka patisipe nan Pawòl Tèt Dwat pou pase jan de bagay sa yo. Men au cœur de l'amour, nou pale de lanmou. Tou senpleman. Tout jan nou ka vire lanmou, se sa nou fè. Ok, alò nou rive nan nivo kote ke nou menm nou ta sipoze ale. Alò pou m di w ki jan egzakteman ou dwe fè yon fi jwi avèk peni. Oubyen, jan nou vle di l, avèk yon bon bagay byen di. Ki jan ou ka fè l. Osi senp, frè m. Ou bezwen konn ki fanm ki nan men w. Si se penetrasyon l ye, si se penetrasyon l ye pou fanm nan jwi, fò fanm nan se yon fanm ki vajinal. Si l pa vajinal, pèn pèdi, se kòve w ap fè. Oubyen ke w gen vrè teknik, ou gen astis kote ke ou konn kijan pou fè sa. Paske lè pou fè sa, ann ale. Se la fò w konn moun nan. Èske w konprann, èske w konprann kijan yo dwe fè sa pou ou? Si w vajinal, men pou, e si w pa vajinal, ok, men yo pral fè w jwi apati de yon penetrasyon. Apati, wi, men l ap pase tout etap, premye etap ki, ki, Tout ap fèt, tout ap fèt. Egzakteman, li menm pou l rive pou l al abòde l. Non, non, kounye a la, gen bagay, gen nèg ki pa pran tan nan premyè etap yo, ki pa pran twòp tan, sa vle di ou pa gen tan jwi, men ki kwè ke nan penetrasyon ou pral jwi. Non, sa a se, sa a se vajinal. Ki kwè ke se sa. Paske gen nèg ki kwè ke se sa l ap fè lè gen penetrasyon e lè sa l santi l te nan sèks. Poutan, ou gen jan ou sipoze pozisyone w. W ap pozisyone w vè le haut e panche. Atansyon mesye, ou pozisyone w vè le haut, panche. Avèk sa, non sèlman gen penetrasyon an, ou touche vajen an a lenteryè, men w ap fwote klitoris lan tou. Fèt atansyon. W ap fwote klitoris lan tou. Sa vle di, fi sa a genyen mwayen pou l jwi. Men, si se pa sa w fè, kòve w ap fè, paske si l pa vajinal, penetrasyon w lan pa vle di anyen pou li. Oubyen ke ou fè tout sa w te sipoze fè nan preliminè yo. Pou depi avan, li te gentan vini. Dans le cas contraire, ou nan kouri tonton. Nou rive nan fen emisyon an, kote ke nou sipoze ale, nou konprann ke sa te enterese w, nou konprann ke w te alèz. Ou te anvi tande plis koze toujou. Men n ap ba w randevou dimanch si Dye ve pou nou frape pi dur toujou. Lolo, yon dènye mo, yon konsèy, kisa l ap ye pou zanmi entènot yo? Konsèy pa m pou zanmi, sitou gason yo, aprann konn mennaj ou avan w antre nan relasyon ansanm avè l. Bay ti blag, poze l kesyon, konsa konsa, pou eseye konnen, konprann? Pa ale dirèk non, paske l p ap ba w tout. Pou konn moun ou gen nan men w lan. Paske tout fi pa menm jan. Exactement. Konprann? Pou gon bon mennaj, pou l alèz ansanm avè w, aprann konnen l. E fi yo tou, aprann konn kò nou. Ki kote nou santi n alèz, ki pozisyon nou renmen, ki jan l fè l, lè l fè l konsa, èske l bon? Yes. Donk sa se konsèy m pote pou nou. E Katia? Chè entènot, pou mwen menm, m ap pale jan ou pale avèk mesye yo, mwen m ap pale avèk medam yo, Lolo. Kidonk, medam yo, fòk nou ase ouvè. Paske si w antre nan kesyon relasyon seksyèl, ou antre nan fè bagay jan, jan, Jan lòt di l. Nan plimen, nan plimen. Ou antre nan plimen an. Kidonk, fòk ou ouvè. Si ou prè pou w antre nan relasyon sa a, nan moman sa a pou w jwi, fòk ke ou ouvè. Fò w di mesye a si w wè l travèse espas ki pa pou ou, fò w di l men kote pou l rete. Ah bon? Fò w di l men kote pou l touche. Gwo koze wi k ap di la. Menm li kapab rejwi aprè pou pa al rayi l. Non. Si w vin rayi l, li pa fè travay li, la w ap di fò w rayi tèt ou tou paske w pa ede l atenn objektif li. Kidonk, medam, fòk nou ouvè, fòk nou alèz, jan Lolo sot di a, fòk nou ouvè avèk mennaj nou. Paske si w ap rive al nan relasyon seksyèl avèk yon moun, fòk ke ou gen dyalòg avè l. Egzakteman. Fò w di l sa w renmen. Fò w alèz avè l. Sinon, jan ou wè Garlonn sot kenbe bagay la bon rèd la, l ap antre lè sa, ou pap, menm twalèt ou pap ka fè aprè. Kidonk, Ok, Katy. Nou konprann, nou konprann. Mèsi, se te tou sa m te gen pou nou. Enben, se tout sa nou te pote pou ou nan emisyon sa jodi a, Au cœur de l'amour, sou Ti Chèz Ba Lakay, platfòm pa w la ke ou pa dwe neglije sou chak emisyon ke l genyen yo. Ke Au cœur de l'amour, ke lòt emisyon ki genyen sou Ti Chèz Ba Lakay yo. Pa neglije, paske nou la pou nou travay pou ou, nou la pou nou travay pou ou, pou nou pote plezi pou ou, pou nou pote enfòmasyon pou ou, pou nou fòme ou apati de platfòm sa. Ou ka toujou ekri nou, toujou ekri nou, 36 86 56 96. Gen lòt nimewo ou ka verifye anba live la. 36 86 56 96. Ou ka ekri nou sou WhatsApp. E si sa mande lòt bagay, ou ka toujou rele nou dirèk. Nou pa gen pwoblèm, ou mèt rele m. N ap salye Madam Judy ki sou plato ansanm avèk nou. N ap salye Mesye Feo. Èske nou pa prale san n pa salye san moun sa yo, emisyon an pa t ap reyalize. Nou salye Tchou, nou pa nonmen non mesye a, nou rele l Tchou. Ankò yon fwa, anvan nou ale, n ap salye Vava e Jòj. Nou vrèman manke nou jodi a. M konnen entènot yo tou. Sitou Vava. Alò, wi, nou manke m, nou manke m, nou vrèman manke m. E mesye, medam, konsèy, tanpri, relasyon seksyèl. Pa mache san dyalòg. Pa, si pa gen dyalòg, pa gen relasyon seksyèl. An nou fè l ansanm, paske se pa yon moun k ap fè l, se nou de k ap fè l. An nou fè l. Faisons la route ensemble. Èske nou konprann? N ap fè l nou de. Fè m santi ke nou ansanm vre. Gen fanm ki di menm, gen fanm ki di konsa, li sipoze lè kote l rantre a, depi sou kabann li pral kouche a, l gentan anvi voye. E gon lòt bagay tou, on konsèy, si pa gen koneksyon, pa fè l. Non, sèks pa fèt san koneksyon. Konsèy nou wè Lolo ban nou an, se pa pou granmesi. Depi pa gen konsèy, pa fè l. Depi pa gen koneksyon, gen de moun ki konn, ou konn wè yo konn fin cho dèyè telefòn. Wi, se, lè rankontre se de bagay diferan. Enben, kanta mwen menm, m di nou Au revoir, n ap wè dimanch pwochen pou yon lòt emisyon Au cœur de l'amour. Pi cho, pi move, sou Ti Chèz Ba Lakay. E m ap raple w emisyon sa li rele Au cœur de l'amour. N'est-on deux fois? Oui, la première fois. Au cœur de l'amour. Le jour où l'on naît à la vie. La seconde fois, le jour où l'on est à l'amour. Au cœur de l'amour. Une émission hebdomadaire à caractère sentimental qui traite d'intéressants sujets. Au sujet de l'amour. Au cœur de l'amour. Pour allumer dans ton cœur un feu ardent d'amour qui ne s'éteindra jamais. Simaye lanmou sou ou, si w pa t gen lanmou, n ap ba w lanmou. W ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay anndan emisyon sa. Vive l'amour au cœur de l'amour.